Bonswa, bonjou tout ti zanmi m yo. Mwen pa konnen, sa depan de lè n ap pral gade videyo a. Mwen swete nou bòn ane. Swete tout moun Happy New Year. Swete tout moun ke Bondye li menm nan amou li beni nou. Swete Bondye kontinye lage gras li nan fanmi nou. Kontinye lage gras li sou nou. Mwen pral di nou yon ti bagay, se pa yon lòd, se yon konsèy m ap ba nou. Konsèy pa lòd. Ane 2021 an, si w kapab wè l, paske w se yon moun espesyal pou Bondye, paske nenpòt moun, pa nenpòt moun ki wè ane sa a. Gen anpil moun, lavi yo pa sou tè a ankò. Gen anpil maladi a fini ansanm avèk yo. Gen anpil moun yon mechan fini ansanm avèk yo. Men Bondye li menm, li pwoteje yo anba tout move maladi, tout bagay sa yo. Nou di Bondye mèsi pou sa. Epi, sa ke m ta swete nou fè, retire tout moun ki negatif nan lavi nou. Retire tout moun ki trèt nan lavi nou, tout moun ki san konsyans nan lavi nou, paske 3 bagay sa yo se 3 bagay ki vrèman, vrèman, vrèman ka rann lavi w fini mal. Yon moun ki negatif se yon moun pa gen anyen w ap janm fè k ap bon pou li. Menm si w te fè sakrifis oubyen w fè yon byen pou li, l ap toujou pran sakrifis la, li minimize w ansanm avèk li pou montre w li pa anyen. L ap di w, sa pa anyen, bagay sa, l ap toujou fè l yon fason pou l rann ou pa alèz. Se yon moun ki negatif, ou mèt ta ba l konsèy, apre l ap fin pran konsèy la, wi. L ap tounen nan yon drama pou l fè w konnen kòmsi sa w fè a. Kòmsi li pran fè yon lòt bagay, li panse yon lòt jan, li panse tankou se yon, li panse trè mal. Moun ki trèt la, se moun, lè l wè w l ap rele w sister. L ap rele w sè m. L ap rele w ma chérie. L ap rele w frè. L ap rele w kouzen. L ap rele w zanmi. Epi se yon moun ki trèt devan w. Oubyen l ap rele w cheri, l ap di se mari w, se madanm ou, oubyen se zanmi w, whatever sa li ye a. Pandan l ap ba w tout akèy sa lè l wè w, epi dèyè do w, se moun k ap manje do w, k ap met a èlmi w pou l detwi w. Se moun k ap sal imaj ou dèyè do w. Se moun k ap bay moun move nòt de ou menm. Se moun ki pa janm pale byen de ou lè l dèyè do w. Si l konnen moun sa a konnen l ka ba w yon ti kout byen, yon ti kout mal. E pandan ke epi li konnen se yon moun ki trèt li ye, li konnen byen kiyès li ye, l ap toujou chèche yon moun pou l akize nan lavi l. Moun ki san konsyans lan, se yon moun li ka toujou bon moun, men li pa gen konsyans. Li kapab ap viv ansanm avèk ou la. Epi, li pran yon kouto, li pike w. Li wè w ap bay san. L ap di w sa w genyen, l ap met dlo nan je l, l ap mande w sa w genyen. Tan pou l gen konsyans pou wè se li ki pike w. L ap pito chèche ba yon moun. Oh, se pa entèl ki fè m fè sa, se entèl ki fè m fè sa. L ap chèche yon moun pou l akize, pou l fè parèt lèd, pou l met yon moun ladan l, oubyen pou l di se yon bagay, se ou ki fè koz tèt ou blese, l ap toujou chèche yon, paske l pa konn kiyès li ye vrèman vre. Li pa te blese w jodi an, li fè nenpòt, li fè yon lòt bagay demen w padone l, tout sa li fè w padone l. L ap toujou stil fè w paske l pa gen konsyans, li pa konn kiyès li ye. E souvan moun sa yo toujou ap plenn di yo pa gen chans ansanm avèk moun. Kòman w ta vle w gen 100 zanmi, pou toule 100 zanmi sa yo pa byen avè w, pou w di se chans ou pa gen avèk moun, ou pa konn kiyès tèt ou ye. Kòman w ta vle w gen 100 nèg, tout nèg sa yo ap kite w, kite w, ou pa ka tcheke tèt ou pou wè se ou k pa bon. Kòman yon fanm ap pede kite w, kite w, pa ka tcheke tèt ou pou wè se ou ki pa bon. Ou toujou ap di se moun ki pa bon. E ou menm, tcheke tèt ou. Ane 2021, fè yon clean lakay nou, clean tèt nou, clean antouraj nou, paske 3 bagay sa yo pa mache kite lòt. Depi yon moun, li san konsyans, l ap engra. Depi yon moun negatif, l ap egoyis. Depi yon moun trèt, l ap jalou. Ok? Sa vle di, m swete tout moun bòn ane. Clean antouraj nou. Epi moun sa toujou ap plenyen, yo pa gen chans ansanm avèk moun. Bon, yo gen yon ti bagay yo renmen di, wi. Oh, depi yon moun te byen avè w, li pa byen avè w kounye a, oubyen li bagay, ou konnen moun sa pa t janm zanmi avè w, oubyen tou, oh, Bondye ap voye yon lòt zanmi oubyen lòt moun sou wout ou. No. Ou pa janm gen konsyans pou di, oh, men sa w fè tèl zanmi, sa w fè tèl moun ki fè moun nan pa zanmi avè w. Li p ap janm pale byen de ou, l ap toujou chèche yon pakèt bagay pou l met sou do w, pou fè konnen se ou ki pa bon, ki pa t bon nan relasyon an. Se ou ki pa t bon nan amitye a. Se konsa moun san konsyans ye, paske pa janm konn sa l fè moun, e se l ap toujou plenyen se moun ki fè yo, moun ki fè yo, pa janm konn sa yo fè moun. Se tout moun, si w kapab wè ane a, se yon moun espesyal ou ye, menm si w pa al legliz chak jou, pa levanjil, bay Bondye yon grenn jou. Ti jou dimanch la, bay li, menm si w pa ale tout tan, bay Bondye li, di l mèsi paske li fè yon gras nan lavi w. E m panse l ap kontinye beni nou. Epi l ap beni fanmi nou. Si w pa t gen pitit, se pou Bondye ba w pitit. Si w pa t gen kay, se pou Bondye ba w kay. Si w pa t gen machin, se pou Bondye ba w machin. Ou pa gen lapè Bondye ba w lapè tout sa kote ou ta swete ke gen, ou gen nan lavi w, se pou Bondye fè w kado, pou Bondye beni w a tout sa w bezwen. Rete avèk lapè Bondye, m swete tout moun bòn ane, m swete nou siksè, tout sa nou manyen pou tounen an lò pou nou. Bye!